W ap koute entèvansyon jij Al Juniel Dimanche nan non Ajivite Byen nan dat 9 fevriye 2021. Bob C, Bob C, mwen salye w, mwen salye tout oditè Radio Caraïbes, mwen salye Pierre Renel René, mwen salye Guerrier Dieuseul, e m salye Mesye Libérus ki sou liy. Non pa mwen se Al Dumiel Dimanche. Mwen se youn nan manm Association des juges indépendants ki jimle la Brigade des huissiers de la République, ki gen tout konpozant jidisyè yo ladan l. Ou jwenn notè, apantè, ofisye eta sivil, komisè gouvènman. Paske lè nou te ap reflechi nan yon sant de refleksyon ki rele moral, nou te rann nou kont ke pi gwo pwoblèm ki genyen nan yon sosyete, se divizyon. Lajistis, tout moun deside pran lajistis, yo pran lajistis yo konfonn li avèk pouvwa jidisyè. Lajistis pa pouvwa jidisyè. Se poutèt sa nan labib nou tande yo di la justice élève une nation. Lajistis pa sinonim de pouvwa jidisyè. Pouvwa jidisyè se tankou yon tiyo ki egziste pou fè lajistis pase. Men si tiyo a sal, sa n ap jwenn nan la, n ap toujou ka jwenn li. Paske nan lajistis ou jwenn 3 konpozant ki rele, ou jwenn jistis prevantiv ki pa egziste an Ayiti. Jistis prevantiv la pa egziste. Ou gen jistis represiv, e se li menm tribinal dwa komen yo fè a, ki ta sipoze an dènye. Malerezman yo pran nou senbolize l avèk lajistis an Ayiti. W ap wè depi nèg la li jij, li komisè gouvènman, li rele tèt li jistis, ki pa egziste. Ki pa egziste. Se sa k fè nou menm, nan asosyasyon jij la, n ap pwomot kreyòl, paske nou reyalize ke se fransè a ki bay tout moun pwoblèm, paske chak moun ap entèprete l nan lang pa yo, pale pi bon fransè, epi Ayiti, tout moun ap peri ladan l. Youn nan ti eklèsisman m te vle pote, ke pou tout peyi a tande nan Radyo Karayib jodi a, se ke CSPJ se yon enstitisyon, se yon jèn enstitisyon. Men malerezman, jan li derape a, se tankou tout moun vini y ap fè lwa pa yo, fè lwa pa yo, fè lwa pa yo, epi jistis la olye l monte, olye l ta reyose, se desann li desann. Ki sa k pase? CSPJ pa kwafe kasasyon.